ap kenbe, se travay n ap Se travay n aprann travay, nou aprann Se wont paske nou leve tèt a peyi a, e wont. Fò nou travay, pa gen travay nan ti peyi. Se chak samdi pastè Moïse pote nou kòb, n ap peye sòl. Moïse la n ap peye sòl. Li vann nou diri fredi. Chak samdi, l ap touche gwo kòb an nou. E wont, se wont. Yo sezi. Se wè, wè pastè Moïse. Nou pa ka ale Sendomeng, se la pou nou chache lavi. Se la pou nou chache lavi. Kote depite te konn se si te konn yo te ye. Yo lè pou madanm ak pitit yo travay wi. Pa manke anyen isi a la. Pou madanm ak. Kòman sa ye? Pa ka fèmen, se la nou chèche manje nou. E nou di pastè Moïse mèsi, paske pou moman pa gen yon Ayisyen ki vin mete yon aktivite nan zòn isit Wanament pou Ayisyen chèche lavi. Se pastè Moïse ki mete yon aktivite pou nou menm bò isit la Wanament pou nou chèche lavi. A vle di pou moman izin nan pa ka fèmen. Si l gen yon bagay pou yo regle, se pou yo regle l an tèt frèt, an yo menm, pou len konprann lòt, paske nou menm se Ayisyen. Nou wè sa k ap pase isit la, li p ap pase Sendomeng. E sa k fè Dominiken, mwen menm touye m rache m pase m Dominiken. Paske Dominiken, lè youn gen yon bagay, yo kole tèt yo pou yo viv. Nou menm Ayisyen, nou viv gaye. An nou aprann kole tèt nou pou nou viv. Paske depi nou viv, pou nou kole tèt nou pou nou viv, peyi nou an ap avanse. Ou se yonn nan moun k ap travay nan. Anndan izin nan. Paske depi m vini, mwen m t ap viv Sendomeng. Dominiken ap pot lajan ban m chak jou, Ayisyèn mwen ye, pou m fè komès lakay mwen. Mwen depi m vini isit la, m ta eseye di menm mango m bouyi mango lè m vin nan zòn nan paske m pa t gen anyen pou m manje. Depi pastè Moïse vin mete izin nan, nou menm fanm ayisyèn, nou vin ladan l, nou jwenn ti lavi pou nou manje, e y vann nou diri kredi pou n ay bay pitit nou manje, e y ban nou, vann nou diri kredi pou nou pote bay manman nou lè nou kapab pou nou peye. Sèl sa m kapab di, an nou aprann renmen paysann nou an, peyi nou an, pou l avanse, ke Bondye beni nou. Pastè Moïse, kòman sa ye? Nou wè izin nan fèmen e la, kòman sa ye? Bon, monchè ke se yè apremidi, mwen jwenn yon somasyon ki soti nan kabinè Albert Joseph. Albert Joseph se yon fonde pouvwa ki reprezante Codevi, Wanament. E nan somasyon.